Men kot fashion nan rive nan biznis mizik la. Bon, koulye a la, ou gen madanm ou k ret tou pre a nèg sa yo, ki gen rad li, l ap chèche l epi mete l sou nèg yo. Men sa ki Haitian Mike la. Gason lapriyè, e pa dòmi. Konprann? Men kot fashion nan rive. Fashion nan pran lòt level nan biznis mizik la. Nèg yo makomè yo ye tou, mesye. Yon nèg pa pè. Bon, koulye a, men madanm nan ap chèche rad la, l pa wè l. Wè. Men l sou Fredly Jean Baptiste. Kisa? Men ni met sou Manno Farine. Kòman yo rele towo klas la, tanbourinè a, Soso Brezo. Men l sou Soso Brezo. Men kote biznis mizik lan rive. La fashion nan rive twò lwen, mesye. La medam yo pa jwenn rad pou yo mete ankò, paske mesye yo pa.